Pale nou de inisyativ sa jodi an, antanke moun ki te sou panèl la, e poukisa nou chwazi espas sa e lekòl sa ki la a pou nou fè konferans deba sa sou Anperè Jean Jacques Dessalines. Mwen se Jean Bridkens Aristil, istoryen jounalis, antreprenè touristik. Jodi a, sa se dezyèm entèvansyon nou fè nan Jimnazyòm Vensan. Toujou, se nan kad komemorasyon asasina Jean Jacques Dessalines. Se avèk ekolye yo e diferan lòt jèn ki patisipe avèk nou. Aktivite sila, li rantre nan kad travay devwa de memwa n ap fè nan lakou peyi Dayiti. E mwen menm e kòlèg Derenx Petit-Jean, paske nou estime ke gen yon oubli nan lakou a. Nou gen tandans bliye sila yo ki tonbe pou libète, pami yo Jean Jacques Dessalines. Tankou nou t ap dyaloge sou tèm sa, ki se ideyal Dessalines nan, ki sa l kapab ye pou yon devlòpman dirab bò isit la. Nou pa kapab wè yon peyi ap devlope si nou pa fè yon kout je wè kouman Desalin li te vle nasyon sa ye. Nou gen tandans pale sèlman de asasina, men nou bliye Desalin, moun li te reprezante a. Se te efektivman esklav rebèl ki te mete tèt li e dedye vi li tankou yon sasèdòs, nou ta ka konpare li konsa, pou libere esklav yo anba chenn kolon yo. Ou sonje ki valè mizè Desalin pase kòm esklav. Ideyal Desalin li chita sou twa wòch dife, libète pou tout moun, nou tout dwe viv lib, mouri lib, e se pa nou menm Ayisyen sèlman, men se tout moun sou latè. Jistis sosyal, jodi a kouman fè gen moun nan peyi a pa ka manje, gen moun nan peyi a pa gen yon bon kay pou yo dòmi, gen yon lòt ki pa kapab voye pitit yo lekòl. Desalin se te sa li te genyen nan rèv li, vizyon li pou nasyon sa. E an dènye lye, Desalin te swete yon inite nasyonal, kote ni moun ki wouj yo, ni pitit ansyen kolon yo, pou yo tout te met tèt yo ansanm pou nou konstwi nasyon an, kenbe libète a jiska jodi a. Mwen kwè batay la poko fini. Batay pou fè timoun yo konprann lavi Desalin. N ap kontinye konba e li se yon leitmotiv pou nou. Nou swete sila yo ki te prezan, yo va pataje konesans sa yo ak lòt yo. Sila yo k ap swiv nou via entènèt, Televizyon Karayib et autres, kapab pran kòm modèl aktivite sa. E n swete an menm tan, diferan kote nan peyi a pran inisyativ sa yo, fè konferans, fè kòlòk, fè deba, rakonte timoun yo lavi Papa Desalin. Modèl sa, egzanp sa, nou p ap janm gen yon sitwayen konsa ankò sou planèt tè sa. Tankou m te di l nan ekspozisyon mwen an, Lenin swiv Desalin, Castro swiv Desalin, poukisa bò isi a nou refize swiv Desalin? M swete nou menm Ayisyen, nou pran Desalin jan li ye a. Gason vanyan, gason kanson ki ban n libète a. Alò, ki atant nou aprè jounen konferans deba sa a? Ki sa nou atann? Pozitivman, jan li te fèt ane dènyè, DG Pierre Louis ki te pran inisyativ la, nou kwè ke timoun yo, ekolyè, ekolye yo, yo menm yo pral pataje li. E atant lan, li deja yon reyisit. Paske se pa fasil pou elèv vin tande moun ap pale de istwa Dayiti nan tèt yo, nan zòrèy yo. E si yo bay disponiblite yo, se deja yon atou e se deja feedback pozitif de rankont sa jodi a. Alò, mèsi. Alò, nou gen yon lòt zanmi la. Zanmi m, se prèske pratikman menm kesyon an. E nou fè jounen sa nan pou nou pale de ideyal Desalin, pale nou de lide sa, kote l te sòti, kòm ou se youn nan panelis yo, e kisa ki te pouse nou fè konferans deba sa jodi? Bon wi, bon, objektif konferans lan se ta plis inisyatè yo ki te ka di nou, mwen menm se jis yon entèvansyon yo te mande m fè. Se yon kamarad, yon zanmi ke m konnen lontan ki te di m èske m pa ta kapab patisipe nan yon panèl nan jimnazyòm Vensan kote gen yon ansanm ekolye, ekolyè, sitou elèv nan klas filo, NS 4, ki ap prezan, ki n kapab fè yon deba sou Desalin. Bon, kòm se metye mwen, se istoryen, pwofesè, mwen te wè se pa yon pwoblèm ditou ke m vin la pou mwen pataje lide nou, konfwonte lide nou sou Desalin nan okazyon 215èm komemorasyon kò asasinay ki fèt sou Desalin, 17 oktòb 1806. Menm kòm istoryen, kòman w wè aspè moun ki toujou ap fete nan peryòd komemorasyon lanmò a? Kòman w wè sa? Paske nou gen yon pakèt tan depi ke se fete n ap fete dat la. Nan 17 oktòb la, se fèt, se gwo festival k ap fèt. Ou menm kòm istoryen, kisa ou ka voye kòm mesaj vè moun sa yo k ap fè jan daktivite sa yo? Wi, men gen de gwoup moun k ap fè sa. Se swa moun nan inyoran, oubyen li sòti l de pwojè 1804 la. Pwojè lavi, libète, byennèt ke sa n t ap konstwi a. Paske an 1807, an 1806, 17 oktòb 1806, se yon lòt pwojè k kale yon lòt pwojè. Pwojè libète byennèt Desalin t ap batay pou konstwi, pou konstwi lavi solidè ke l t ap konstwi, konstwi nasyon sou yon baz solidè, sou baz initè, kreye yon nasyon pou tout moun nan. Gen yon gwoup moun ki pa t wè sosyete a konsa, ki pa t wè Ayiti konsa. Se sa k fè Desalin mouri yo fete, se sa k fè yo te di rezistans a lopresyon. Desalin te senbolize pou gwoup moun sa yo lopresè. Ki fè ke gwoup moun, se efektivman yo t ap fete lè sa. Paske yo genyen pari a, paske te gen yon pakèt konplotis, pakèt moun ki t ap fè konplo pou yo detwi Desalin pa rapò a politik agrè ke Desalin te etabli aprè endepandans la pou l nasyonalize tout domèn ki te nan men ansyen kolon yo. Ou dakò? Bon, ansanm de dekrè Desalin pran nan peryòd la, dakò? E sa te mete an difikilte yon pakèt moun ki te konprann ke pwojè sa a pa pwojè yo menm yo reve a. Pwojè komès Desalin te konstwi, kote ke gen yon gwoup moun ki te santi yo leze, lè Desalin ap pran de desizyon pou krediblize, pou genyen yon relasyon komèsyal anndan peyi a ki pi estab, pou chanje peyi a, ki pa chita sou ekspòte aletranje. E nou konnen gen yon ansanm de etranje ki nan peyi a, pa egzanp, Macintosh, se yon non nou retni kòm yon komèsan, yon blan irlandè ki natiralize ameriken, ki te nan Sid, ki t ap fè komès, ki te finanse asasinay Desalin nan. E diferan jenero yo te wè tèt yo kòm ranplasan Desalin, an menm tan tou ki te vle konstwi lavi yo sou akapaman tout tè ki te genyen yo, ki fè ke pwojè Desalin nan pa t al nan sans yo, ki fè ke nan moman sa, se moman sa, se efektivman se fete yo t ap fete. Sa vle di moun ki kontinye fete yo, se moun ki kontinye ke Desalin pa t vle di anyen pou yo, e pwojè sa pa t pwojè lavi pou yo. Ki fè nou menm nou pa kapab wè l konsa, nou konprann ke se yon moman pou nou reflechi, pou n analize, pou n met tèt nou ansanm, pou n gade kisa n ap fè avèk Ayiti Desalin te reve ban nou an. Dakò? Jounen jodi a nou wè nan ki sitiyasyon peyi a tonbe. Li enpòtan pou nou retounen nan listwa, pou nou wè kisa nou ka sèvi nan ideyal sa a ki chita sou entegrite nasyonal, nasyon granmoun tèt li, sou jistis sosyal, tout moun se moun. Dakò? E donk pwojè libète byennèt la, se yon bagay enpòtan, e ki chita sou yon pwojè pou konsolide sa nou ye kòm pèp, konsolide endepandans nou genyen an. Jounen jodi a, nou se yon nasyon ki endepandans sa souye a plizyè moman e ki fè anpil moun kòmanse pa wè lavi ann Ayiti e kòmanse gon ayisyènite k ap pèdi. Sa, rale Desalin nan moman sa, evoke Desalin nan 17 oktòb sa, se di nou ka konstwi lavi toujou. Ki fè ke nou ka sèvi a sa nou te ap pwone kòm rèv, kòm ideyal, pou nou konstwi yon nasyon ki chita sou yon baz solid, ki chita sou moun, ki pa chita sou diferan lòt metòd ke lòt moun wè nan sosyete a, men se metòd ki chita sou byennèt moun, ki chita sou lavi miyò, ki chita sou solidarite, ki chita sou grandèt majè. Ki fè la, komemore a, se pa fete n ap fete. N ap komemore yon lavi ki akouche, yon lanmò k akouche lavi. Ki fè nou, lè m di lanmò k akouche lavi a, se kòmsi se yon sakrifis. Lè nou di Desalin, nou pa wè sèlman Desalin, nou wè tout mas moun ki t ap batay akote Desalin. Nou wè tout moun ki te vle sakrifye yo pou yo bay yon nasyon sa a. Men Desalin te senbolize sa pa rapò a pwojè li te reprezante nan peryòd la. E nou sot di, endepandans la pa fèt sou yon sèl pwojè. Moun yo antann yo pou endepandan, men pwojè pou redefini lavi sosyal, ekonomik, kiltirèl, li te depaman pa rapò a yon pakèt lòt. E se sa fè Desalin mouri trè to, 2 zan aprè l fin pran endepandans. Se nou menm nasyon ki fè sa. Nou fin pran endepandans, papa nasyon an, nou asasine l. Men se yon wont li ta ye. Lè n di, lè n raple sa, se pou sa pa ta kontinye ankò. Lè n raple sa, se pou nou ta konprann ke la a, nou gen yon devwa de memwa pou nou fè, pou nou konnen kòman sitiyasyon sa a te fè rive. E ki gwoup moun ki responsab? E gwoup moun sa yo, kisa yo vin ye jounen jodi a? E kisa yo ye nan sosyete a? E ki gwoup moun ki te kiltivatè Desalin t ap defann, ki te nasyonalize pou yo ta jwenn yon moso lavi a, kisa yo tounen jounen jodi a? Nan ki plas yo ye nan sosyete a? Ki fè se yon pwojè lavi ki wè mas yo pou yo emansipe. Pwojè emansipasyon an pa sèlman fini 1804, fò l kontinye. E se men batay sa a Goman te senbolize nan Sid. Se batay sa a Akawo t ap ranmase lè l te di fòk peyizan jwenn tè e fò y al lekòl. E l te wè tou, gon gwoup moun ki senbolize mechanste pou mas yo, e ki fè ke l t ap pwone pou ta genyen lòt tip de gouvènay nan peyi a nan moman Akawo a. Plizyè batay fèt nan sosyete a pou wè si n ta kapab reprann dwa grandèt majè nou e reprann yon sosyete ki chita sou yon baz ekitab, sou yon baz de jistis sosyal, men de jou an jou nou wè se pa sa k ap fèt. Sosyete a de jou an jou l ap antre nan fon. E Ayiti ki se dezyèm peyi ki endepandan an Amerik lan, premye nasyon nwa ki soti nan esklavaj, ki konstwi yon lòt sosyete sou yon lòt kalite, m ta di, eleman, kont kolonizasyon, kont esklavaj, kont rasis, defye yon lòd mondyal nan peryòd la ke Lewòp t ap defann, sa se yon gwo bagay nou te fè nan mond lan, e sa fò n reyose li e fò n kontinye kenbe l pou nou fè libète tounen lavi. Pou n fè libète tounen, m ta di, yon eleman de koperasyon entènasyonal. Dakò, se sa Ayiti te senbolize. Se soutni gwoup ki pi fèb yo. Soutni majorite k ap soufri yo. Dakò, Ayiti se te tè libète, manman libète. Depi w vin la a, ou lib. Men jounen jodi a, gade sa k ap vin, k ap tounen avèk, kòm se yon chatiman endepandans sa a ye pou nou. Men fò nou sansiblize jèn yo, ekolye yo, pou yo konprann sa n te senbolize nan yon istwa. Se pa san rezon ki fè tout la, gon lig, yo lige kont nou konsa. Se paske se pou fè n parèt kòm move egzanp pou tout lòt pèp ki ta vle fè bagay sa a. Dakò? Ki fè ke gon ansanm de vye pawòl yo di nan istwa, e nan gon lòt peyi, di pou kapab imilye nou, pou diskrimine nou, e nou menm nou dwe valorize tèt nou. Ki fè pa gen lòt pèp k ap ban nou valè ke nou menm. Dakò? Depi n valorize tèt nou, la y ap pran nou oserye. Ki fè nou gon travay o nivo entèn pou n fè nan lekòl yo, nan inivèsite yo, nan fanmi, nan legliz, nan tout kote moun ap reyini, nan yon fò, tout kote moun ap reyini, pou nou reprann lam ayisyèn. Oke, se yon bagay ki pèdi e ki fè Ayisyen yo pa kwè nan tèt yo ankò e yo wè lavi yo lòt kote. Efektivman, gon pwojè ki anti moun ann Ayiti. Wè, ki anti moun, k ap mennen moun, k ap mete moun deyò. Nou antan nou te konn ap akeyi imigran. Jounen jodi a, se nou menm k ap imigre lòt kote. Dakò? Paske lè yon moun te bezwen viv byen, selon jan nou te konstwi nasyon sa a sou kesyon libète, se la a nou te di w nou envite w vini. E la a ou vle pran nasyonalite ayisyèn, pa gen pwoblèm. Jounen jodi a, y ap pouse nou deyò nan pwòp tè nou. Nou se yon tounen yon jwif eran nan mond lan. Ki fè la a, fò nou poze tèt nou kesyon. Fò nou fè yon rekil pou nou konnen ke ki sosyete nou vle. Dakò? Èske nou prale nan rit sa a nou ye la a? E nan rit sa a se yon pwojè lanmò. E si wout pou konstwi lavi a, pa gen pwoblèm ke nou ri nan kou konstwi lavi a, men fò nou ye ladan l pou n ale, pou n konstwi lavi ki chita sou byennèt jèn yo k ap vini, ke yo menm yo santi ke sosyete a sa a ofri yo mwayen pou yo viv, yo pa bezwen al riske lavi yo lòt kote. Yo ka toujou vwayaje, men yo p ap vwayaje nan yon dezespwa. E yo konnen tè sa a yo kite l ale, yo fini. E nou konprann pa gen sèl kote n ka konstwi lavi ke la. Dayè nou wè an plizyè repriz, chak moman Ayisyen ap migre lòt kote, nou wè lè gen bagay ki pase, se la yo refoule yo ankò. Ki fè se la pou lavi a pou nou konstwi l. Se la k pou nou, se la pou nou konstwi. Nou ka toujou gen de koperasyon lòt peyi, nou ka toujou vwayaje nan lòt peyi, men la a fò n sove l dabò pou n kite yon nasyon, pou n kite yon peyi kote pitit nou kapab viv byen. Mèsi. Dakò. Mèsi. Voilà.